Laprand isi nan depatman Nò a. Komisè, bonjou, bonswa, ou sou TVL, ann fè yon ti pa popilasyon an. Bonswa, nou salye tout zanmi telespektatè, tout entènot k ap swiv nou nan moman sa. Mwen menm se Edno Placide, m fè ofis de komisè AI du gouvernement, pandan ke komisè Richemond li menm li pa prezan pou le moman, se mwen ki asire enterim nan. Donk, se yon plezi pou mwen avèk nou maten an. Dakò, avan n ale, ou menm ou pa ranplase li, men ou menm ou asire enterimè li, piske li pa la, ou menm ou ap syeje nan plas li. Wi, toutafè, toutafè. Dakò. E, komisè, nou remake sa gen kèk jou, gen anpil travay nou wè kòmanse fèt o nivo depatman an, sitou nan sa gen a wè avèk kesyon gaz. M panse ou menm antanke komisè AI, e ki te toujou akonpaye, ki toujou akonpaye lòt otorite yo, delege, epi avèk direktè lapolis, ann bay popilasyon kèk detay de kòman sa ye pou kesyon gaz la isi nan depatman Nò a. Bon, kòm nou tout nou konnen li, nou konstate kesyon gaz la, se yonn nan bagay ki bay gwo tèt chaje nan moman an, ki mete popilasyon an an jeneral ajenou. Paske popilasyon an bezwen gaz, yo pa ka jwenn gaz la nan ponp. Men genyen dè endividi ki pran malen plezi pou yo stoke gaz la epi pou yo fè sa k rele mache nwa a. Donk, nan fen semèn nan la, nou te genyen yon rankont nan konplèks administratif Bodwè la, ki nou te chita avèk kèk responsab ponp yo. Nan tèt kole avèk delegasyon Nò, avèk chanm komès e direktè depatmantal PNH la, nou pran dispozisyon pou nou frape endividi sa yo sevèman. Sètensi ke yè, nou te fè dè entèvansyon dan dè espas kote ke nou jwenn ke yo stoke gaz la e ke se lannwit moun yo ap vann gaz sa o pri de 200 dola pa galon. Donk, nan entèvansyon ke nou te fè, nou te rive sezi plizyè sitèn ranpli de kabiran. Donk, nou menm, nou sezi yo, nou poze sele sou espas yo. Donk, se yè, mwen menm, ki te reprezante pakè Kap Ayisyen, nou te akonpaye de komisè gouvènman jiridiksyon Grann Rivyè a, nou te gen reprezantan chanm komès avèk nou, nou te gen delege depatmantal la, nou te genyen prezans lapolis avèk nou. Donk, nou te fè plizyè zòn. Nou te nan Fon Pavwa, nou te katye Moren, nou te Kleris, nou te rive jis Kafou Mena. Donk, se jan de travay sa yo ke nou te reyalize pou jounen yè la. Nou poze sele, men pa gen arestasyon ki fèt? Wi, nou te fè dè arestasyon, men se moun sa yo te vin libere paske se pa moun ki vrèman konsène yo ke nou te jwenn. Se pa te mèt yo, se de senp anplwaye ke nou te rive nan zòn ki rele Tawa, e ki nou te jwenn nan espas la, men ki pa t ka ban nou enfòmasyon sou moun ki prensipal, ki veritableman konsène yo. Donk, se moun ki t ap vann dlo, alò piske nou te jwenn yo, nou te oblije pran yo, nou t al avèk yo, men pa la swit, nou te voye yo ale. Men lòt espas yo, nou pa te jwenn moun nan yo, nou sèlman jwenn, pa egzanp, Kleris tou, nou te jwenn de moun, men se moun ki t ap travay, se de moun ki t ap travay kòm bòs mason, avèk dè ajan de sekirite ke nou te jwenn nan espas la, e ke nou te mande yo pou yo kite espas la, epi nou te poze sele. Men nou te la, nou te jwenn de tankè ki te genyen, de sitèn ki te genyen gaz, nou poze sele sou yo. E nou, lè nou rive nan katye Moren, konprann, nou te jwenn 3 tankè, konprann? An pale de kontenè yo, gwo machin yo? Wi, wi. Ok. Alò, de demi avèk yon gwo. Ok. Konprann, nou poze sele, gen yon nou pa t ka deplase avèk li, nou poze sele, nou kite nan espas la. Men pou lòt 2 yo, nou te mete yo devan komisarya katye Moren. Vwala. Men, gaz sa yo, komisè, se gaz gouvènman an te anonse k ap antre nan Nò a oubyen se gaz ki te la deja? Non, se gaz ke yo te anonse k ap antre. E nou gen dè enfòmasyon ke gaz yo, y ap antre efektivman, men yo pa rive a destinasyon, pa rive nan ponp vrèman, moun yo pran malen plezi, y ap vann yo nan wout pou y al fè mache nwa. Ok, pou popilasyon byen enbi, tout gaz yo di yo voye nan depatman Nò a, yo pa rive vrèman nan ponp yo. Sa vle di yo voye yo nan machin, yo voye yo nan raje, se konsa yo fè travay la kounye a? Wi, se sa nou genyen kòm enfòmasyon. E efektivman, pa egzanp, kote nou t ale nan zòn katye Moren an, Li gen yon ponp ki devan, lè nou rive la nou pa jwenn anyen vrèman, men nan yon espas yo genyen ki pa dèyè ponp lan, yo kache kamyon yo la e nou te rive jwenn enfòmasyon, nou t ale, efektivman lè nou rive nou te jwenn yo. Ok, delege a te anonse nan semèn sa menm, donk yo pral kòmanse travay atravè de lari, sitou pou moun k ap vann gaz nan lari a. Donk se kòman sa ye kounye a pou nou menm antanke responsab? Bon, pou moun k ap vann gaz nan lari a, nou konsyan ke efektivman te gen yon moman ke gaz la pa t antre menm nan depatman an. Se moun yo te debouye yo, yo t ale Dahbonne, Sendomeng, y al achte gaz la, ou konprann, se konsa yo t ap vann li nan lari a. Sa vin fè ke nou menm nou te vin mwen rijid anvè moun sa yo, nou te tenyen zye sou yo, nou pa t deside pouswiv moun sa yo k ap vann nan lari a. Men kounye a la, piske gaz la ap antre la kounye a la, nou pran dè dispozisyon ke nou akòde moun yo yon delè. Yo genyen jiska vandredi pou yo degaje yo, pou yo fin vann gaz ki nan men yo a. Pase delè sa, nou p ap epanye pèsonn, kèlkeswa moun nou ta va jwenn nan lari a k ap vann gaz la, e ke se pa nan ponp gaz la ap vann, n ap aplike dè mezi trè sevè kont moun sa yo. La nou ba yo sèlman semèn sa a pou nou kapab kontinye kòmanse. Yo gen jiska vandredi pou ke yo vann gaz yo gen nan men yo a. Gaz ki nan men yo a. Donk, n ap genyen dè kominike, kominike, konprann, k ap soti la. Li gen planifikasyon n ap fè avèk delege depatmantal la, konprann, delege a avèk lamèri epi plis lajistis. Donk, n ap fè sòti yon kominike pou ke tout moun enfòme ke yo genyen, tout moun k ap vann gaz la, yo enfòme pou yo gen jiska vandredi pou ke yo sispann aktivite sa. Mentnan, nou pa pral twò long, komisè, donk gaz sa yo nou stoke a, nou kenbe a, e sa pral fè ansanm, kòman n ap fè ansanm avèk yo? Non, gaz sa yo a, n ap pral pran desizyon pou ke nou genyen dè enstans etatik ke nou konfye pou fè vant gaz sa yo ke nou sezi. Mentnan, antanke komisè, kòman ou konprann sa, e kòman ou wè bagay yo, piske gaz ap vini pou al nan ponp, donk yo kontinye ap vann gaz nan mache nwa jan ke yo ta fè l lontan an. Donk, kijan nou konprann sa e kòman nou pral fè pou nou ka frennen deriv sa k ap pase nan sosyete a? Non, nou voye mesaj la klè bay tout moun, kèlkeswa moun nan. Nou di yo ke rekreyasyon an fini. Kèlkeswa moun ke l ye. Nou siprann ou, w ap vann gaz la, se pa nan ponp ke w ap vann li. Donk, e nou pa nan kesyon ou gen otorizasyon pou vann gaz la, se nan ponp pou ke yo bay li. E pwopriyetè ponp yo, depi yo genyen gaz nan yo, nou tou di voye mesaj la klè ba yo pou ke yo vann gaz la. Yo pa vann gaz la, enben bon, nou menm n ap aplike lalwa kont yo, n ap rive nan poze sele sou yo. E lè n poze sele sou yo a, konprann, y a va fè pwosedi, y a va fè pwosedi pou ke y a va rive abouti a leve sele. Komisè, m raple m nou te gen yon demach ki te fèt deja avèk delege a, avèk premye komisè ki te la deja, mèt Richemond. Donk, oprè plizyè enstans ki genyen aksè ak gaz yo. M remake se te jwèt ki t ap fè. Donk, lè yo kenbe moun sa yo, m wè se plezi ki t ap fèt. Epi aprè, moun yo tounen pa gen anyen ki fèt serye vre. Men èske sou rèy pa w la, piske kounye a se ou menm ki ap jere enterimè la, èske sou rèy pa w la, ap gen yon bagay serye k ap fèt vrèman? Nou trè serye, nou trè fèm la-dsi. Si vrè ke nou genyen espas kote ke nou twouve gaz yè, nou pa jwenn moun yo, se vre, men nou desène manda kont moun sa yo. Gen de manda la ki an sikilasyon kont moun sa yo. Mèsi. Donk, ann fè yon ti pale tou kou de pakè a. Kòman ou wè pakè a kounye a, piske m kwè pakè a te kanpe se yon bout tan. Donk, jounen jodi a, m wè pakè a, anpil moun ap kouri monte, kouri desann. Kòman sa ye kounye a? Nou, tout bagay ap mache nòmal? Bon, wi, nou reprann aktivite. Se vre ke avèk kesyon e mouvman e politik yo, tibilans ki te gen nan lari a, sa te ralanti aktivite yo yon ti pe. Men kounye la, nou kòmanse reprann. E sibtiti yo, yo la, y ap kolabore, gen dè odyans, aktyèlman la gen odyans koreksyonèl k ap òganize la. Sof ke gen yon ti pwoblèm o nivo tribinal la, gen dè jij ke manda yo fini e ke nou pa genyen kantite jij nou ta sipoze genyen, nou pa genyen ase. Donk sa vin fè ke avèk, m kwè nou sèlman genyen 2 jij ki disponib la, avèk dwayen an. Bon, gen yon lòt tou ki sanse pa twò nòmal, men k ap vini. Aprè 3 lòt jij yo, yo menm, manda yo fini. E genyen yonn tou ki fè aksidan, e ki aksidante, e ki trè grav. Fè ke li pa ka vin travay. Donk se avèk prezans 3 jij sa yo pou n pale, nou la avèk dwayen an, n ap fè le mieux de nous-mêmes pou ke nou bay popilasyon an satisfaksyon. E sa vle di la kounye a, lè jij sa yo, manda yo fini, kisa n fè? Nou gen moun ki pou al fè rès swivi pou yo pou k ap renouvle manda yo oubyen kòman sa fèt? Bon, jij yo, etan done ke yo pa sou kontwòl nou, se dwayen an li menm k ap drese rapò a CSPJ pou enfòme l de sitiyasyon an. Mèsi, mèsi komisè. Men avan n ale, kòman rapò w ye avèk avoka w? Piske n te konnen sou Richemond te gen anpil dyèl ant avoka e komisè. Donk ou menm antanke ki responsab la kounye a, kòman sa ye ou avèk avoka yo? Bon, nou pa gen pwoblèm avèk avoka yo, se de pwofesyonèl ke yo ye, y ap egzèse pwofesyon, nou pa gen pwoblèm avèk yo. Mèsi, e nou te kontan ansanm avèk ou menm, nou espere n ap tounen ankò lòt lè. Donk, mwen menm, se mwen menm ki remèsye. Mèsi. Ciao.